Jodi a m pote 10 pòz fi damou men yo pa vle kite gason konnen. Premye pòz lan ki se pòz koulèv. Konsa l fèt. Se lè fi a kouche sou vant tou long, nèg la li menm, li monte sou li l ap ba l sèvis. Dezyèm pòz lan ki se lotis. Se lè nèg la chita atè plat, fi a li menm li monte li chita sou kòk lan. Ayayay mwen. Twazyèm pòz lan ki se pan kabann. Se lè ou mete fi an sou pan kabann nan, tout afè w nan men w. Kraze. Katriyèm pòz lan ki se kokiyaj. Se lè fi an kouche sou do, ou pran de pye l, ou kase l sou vant li, epi tou de lestomak ou sou de pye l. Kraze, men gwo koze wi. Senkyèm pòz lan ki se bakchat. Nou tout konn sa k bakchat la. Sizyèm pòz la ki se nan mi. Se lè fi a ou apiye l nan mi epi tou ou leve yon pye l men kraze. Setyèm pòz la ki se doggy style. Se lè fi an sou 4 pat konsa l fèt. Ou menm ou pa dèyè w ap ba l mouvman. Uityèm pòz lan ki se kiyè. Konsa li fèt. Se lè ou menm fi a kouche sou kan, epi tou ou menm ou pa dèyè, w ap ba l sèvis, w ap ba l bon plezi. Nevyèm pòz la ki se sizo. Se lè ou pran de pye fi a ouvè, de pye pa w ouvè l, li vin parèt an kwa, epi tou w ap pran plezi w. Pou n fini, dizyèm pòz la li fèt konsa. Li rele sou vant. Senp konsa. Li kouche sou do epi tou monte sou vant.